gen avèk nou yon sitwayen li menm ki nan zòn nan. Sitwayen, kòman ou eksplike dife sa? Bon, tout moun wè kòman dife a pran. 2 zè edmi di maten pou 3 zè. Epi dife a rete, li pran nan zòn nan. Men nou pa konnen sa k koz dife sa? Non, pa gen. Pa gen moun ki ka konnen. Men èske pa gen pèt an vi imèn? Non, non, pa gen moun mouri, men gen dega materyèl. Dega materyèl, ou ka enimere yo? Yon restoran, yon depo, yon kòlèt, se dega sa yo. Men kòman w konprann dife k ap pran souvan nan vil Kap Ayisyen? Ah ben, se yon pakèt fantom ki Okap. Pa gen otorite Okap. Ou pa tande yon majistra fè aksidan, li t al chache kòb kanaval? Sa sa vle di? Yon chèf nan yon zòn pou rete se ou k pran machin al chache kòb kanaval. Sa sa vle di? Yon ekip fantom ki la, pa gen otorite Okap. Ou pa panse se feblès Leta? Ah ben, nou tout nou di nou te gen prezidan nan depatman. Men m pa, yon moun pa ka montre m yon poto limyè prezidan te plase la. Nou tout se enterè pòch an nou nou wè. Nou pa wè peyi vre. Nou pa wè legliz demisyone, edikasyon pa gen sa. Tout moun, yo fè nou kwè Jezi ap vini. Anpi men eta nou. Tout kote w pase, yon legliz. Men eta nou. Dirijan, nèg la nan radyo, l ap pale pou yon sektè. Sektè ki pi mal la, li p ap pale pou li. Ou konprann se sa ou wè k ap pase nan peyi a la. Lòt semèn, w ap wè yon pakèt nèg vin pale la, paske aprè gen eleksyon, yo bezwen chèf. Lè yo fin chèf, nèg la pa t gen kote pou l dòmi. Kon li vin chèf, ou tande men blòk sa pou li, machin sa pou li. Kòman pou nou vle pou nou gen peyi? Nan ki peyi n ap prale la? Ki peyi n ap prale? Jan w wè peyi sa ye la, e pi mal l ap pi mal. Lè m timoun Okap, ou konn rete w ap jwe nan kanivo, mwen m pa vini, m pa fèt Okap, m soti Milo. Men lè w vin Okap, dlo ap koule nan kanivo, meri 19 sa la, referans li te ye. Referans zòn nan te ye an matyè pwòpte. Men men etèy kounye a. Men etèy. Pase tout moun fatra, depi kanaval fini yo pran kouran Okap. Pa gen yon moun ki ka di kilè k ap gen kouran. Pa gen kenn moun ki ka di sa, tout moun nan blakawout, paske gen yon seri de enstitisyon ki gen pano, ki gen batri envètè, se lakay yo pou vini, pou plase, pou achte byen chè, se dekwa pou jwenn yon ti kouran. Kote Leta? Ki Leta? M tande gen ministè, minis enteryè, gen premye minis, gen bay. Nèg yo fin touye Jovenel, malgre mwen m pa t vle wè misye. M pa t vle wè misye e m pa t ap janm vle wè misye, paske tout nèg ki t ake Jovenel yo pa t pou Jovenel. Yo pa te Jovenel, se de nèg ki t ap fè kòb. Si Jovenel te gen moun pou peyi a te konsa, ou fin si yon prezidan konsa, yo asasinen l, sakrifye l konsa, pa janm gen moun ki rete la, tout moun pwazene. Pa janm bay anpi nou vle fè peyi, n ap pi mal ke jan nou ye a. Ni radyo, tout bagay nan peyi a, tout politize. Nèg ou te fè konfyans ki nan medya, ou te ka di k ap defann pèp, depi w rele yo ba w ti monnen, yo pa pou pèp ankò. Konprann se sa k ap pase nan peyi a. Chak koukou klere pou je w. Konprann se sèlman sa k ap pase nan peyi a. Mèsi sitwayen. Mèsi frè anm. Vwala zanmi. E se te yon sitwayen li menm k ap denonse lantè ki genyen anndan leta sitou. N ap gade la se yon dife li menm ki pran maten an ozanviwon de 3 zè di maten. Sa pa genyen dife sa ki eklate selon moun yo se pa nan restoran selon sa moun yo di. E se ta va nan, bon, gen moun ki di se ta va nan bòlèt la, gen moun ki di tou se ta va nan depo, se ta va nan depo kola. An gwo, sa n ap gade la nou wè ke kay sa a li menm, youn nan ansyèn mezon ki twouve l anndan vil Kap Ayisyen li menm, pou le moman, li an fe, se youn nan kay ki te leve e achitekti vil Kap Ayisyen. Èske pa gen yon moun ki kapab ban nou yon ti pale, non? Pa gen moun ki ka fè yon ti pale avè nou, silvouplè? Ok. Ou ta fè yon ti pale avè nou? Vwala, zanmi telespektatè, n ap fè w viv kijan sa li menm li ye anndan vil Kap Ayisyen. Dife sa li menm ki eklate maten an la, nou wè ke n ap gade la achitekti vil li menm nou pèdi sa, wè li, ok. La. la nou twouve nou nan ri 19 B, ri 19 e 20 B nan vil Kap Ayisyen, malgre ke kay Salin li twouve l anfas ponpye, men se ponpye yo parèt-il ke te enpwisan. N ap gade la se ponpye ayewopò Kap Ayisyen an, se li menm ki fè yon efò la, ki te vin ede moun yo, yo menm pou yo kapab etèn dife sa li menm ki twouve l anndan vil Kap Ayisyen. Men pou le moman prezan, selon sa moun yo di ke pa gen pèt an vi imèn, sè ke pa genyen moun yo menm ki mouri, pa genyen moun ki mouri, pa genyen moun ki mouri, men ke n ap gade la, nou wè ke kay sa li menm li pati an fime. Zanmi telespektatè, n ap fè w viv egzakteman tout sa k ap pase anndan vil Kap Ayisyen pou maten jedi 10 mas 2022. Zanmi telespektatè, vwala, w ap gade kay sa li menm ki pati an fime, jan w wè l la, ok, jan w wè l la, li pati an fime. Zanmi telespektatè, vwala, jan w ap gade l la, se yon ansyèn mezon. Se yon ansyèn mezon ki twouve nan ri 19 e 20 B, ok. Vwala. Se yon dife ki metrize, men se byen malere. Moun yo menm, yo ta va pèdi ansyèn mezon sa a, ki te gen ladan l, ki te gen ladan l bank bòlèt, ki te gen ladan l depo kola, e ki te gen ladan l tou restoran. Vwala, jan w ap gade l la, li menm, li pran dife, w ap gade la, se yon ansyen machin, ok? Se yon ansyen machin petèt yo te mete la pou te konsève. Bon, vwala. E jan w ap gade l la, zanmi telespektatè, n ap fè w viv kijan sa li menm li ye anndan vil Kap Ayisyen, kote ke dife sa li menm li eklate ozanviwon de 3 zè di maten, selon moun ki te nan zòn nan, e ki di ke dife sa li menm li ta va eklate ozanviwon de 3 zè di maten, jan w ap gade l la, zanmi telespektatè, vwala. Mane a fò n di ke selon moun ki nan zòn nan, ponpye vil Kap Ayisyen li menm li gen pwoblèm batri, ok. Li pa ka deplase pou yon batri, n ap gade se ponpye ayewopò entènasyonal di Kap Ayisyen, se li menm ki te fè yon maksimòm defò yo menm pou yo te kapab retire dife sa, zanmi telespektatè. les choses. Byen dakò. Dakò, cheri. Dakò, dakò, talè. Dakò. Kòmsi mwen la pran ankò. Ah, men se sa menm, se sa moun nan pran nan vérité, pa Bon, mwen, m pa janm nan pale avè l. Mwen te kapab sale, m konnen. Epi fè kòmsi se pa. Tout anndan boule, wi konsa. Dife, bay, ban eksplike, bay dife. Ale, ale, Pandan w ap travay, m ap li. Yon bagay konsa mezanmi, ou wè, se li, anpi kounye a, ou parèt maten an la ou wè sa, se ka tonbe. Fò gen bon sans. Ou pa tonbe yon sèl kou la. Non monchè, pa gen non, pa gen anyen la. Anba, sa e travay vin fè? Ye la, fòk moun gen yon je pou gade, pou wè sa k pase a pou pa. Pa, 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 pa konnen sa k fè dife a, paske pa gen. Kiyès ki mèt restoran an? Ah, ok. Men jounen ki te gen biznis grefaj. Men ni, men chita sou chèz. Non, yo di m nèg ki chita sou chèz la, li ki mèt biznis la. Yo di se li. Non, mesye a bòde. Pou la frè menm. Yo di se ou ki mèt brasri a wi. Non, nèg yo ale. E pa mesye sa? Non, non, yo ale. Pa li? Yo ale. E dam restoran kote li, pa ou pa konn? M pa wè l menm. Li li m pa wè l menm. Si Ki mayo ki siyen anba lèt la? Monchè, pou m di w byen, 4 è di maten yo di mi kòmanse, men mwen se sirèn nan m te tande. Se jis bò 7 è lè m leve m wè se la dife a. Ay, telefòn nan m te dichaj, nèg yo ap rele m. Yo pa ka jwenn. Pa gen kouran, yo pa ka pa dichaj non. Men pa t gen kouran? Pa, oh. Si de, jodi a fè 9 jou depi pa gen kouran. Èske pa gen moun ki dòmi nan bòlèt la, nan bagay sa yo? Nan bòlèt la? Nan bòlèt la, pa gen moun ki dòmi. Men yon bagay byen klè, si dezyèm vil la pa gen kouran, fè moun Rankit, moun Piyon, moun Ench, moun Dondon pa gen kouran. Se la ki fè pa gen kouran. Si dezyèm vil la pa gen kouran, fè komin yo ba yo. Mèsi. Sèlman, n ap filme. Se pou nou mete vwa nou tou pou nou di Okap se pwoblèm otorite ki fè vil la deteryore konsa. E pa sèlman voye imaj. Wè m sot ba w entèvyou, yon bout entèvyou. Èske w ka ban nou entèvyou? Se pa yon pwoblèm. M sot pale deja, se yon pwoblèm otorite paske nou menm kòm medya nou pè site non yo. Non, non, pa, ban m di w. Wi, men jan w wè tou. Non, men wi. Jan w wè, fò w fè yon apwòch pou di mezanmi men sa w wè ak de je w. Sa nou wè, nou wè kay la ap brile. Wi, men kote chèf nan peyi a? Nan vil la? Kounye a se yon sitwayen. Antanke jounalis, tande. Sa fè lè n ap fè nou jan de Antanke jounalis, depi apre kanaval, yo bay kouran nan vil la. Pa gon moun ki ka di pou ki rezon. Non, non, koute, koute, koute. Wi. Wi. Wè sa k pase la? Wi. Men se 2 minit ankò, san ke nan ka pase, li dwe pouse sa. Wi. Se konsa l ye, se dosye konfidansyèl. Vwala. Donk, E an Ayiti, d'une manière générale, enfòmasyon, se enfòmasyon. Men an Ayiti, se konsa l ye. Se lemonn. Ka gon enfòmasyon lòt. Ou pa tande pale de kowona ankò. Ou pa vle pou yon majistra rete pou fè aksidan, se paske w al chache kòb kanaval. Sa sa vle di? Gen bank. Non, mwen menm m pa gen. Wè, men se, wè, se sa menm. Atansyon, m pa. Wè, men fò al chache, ou tande, nou bay la, fò al chache, fò al nan sous la pou konnen sa l ye. A ben, e sa menm, wè, nan lameri a pou konnen, yo di, men ki bagay, èske gen moun ka di ki sa k pase majistra? A ben, pou kòb kanaval la, chache. Wè, lòt jou lapli a la, y ap veye la pou te gen moun mouri, pou kay kraze, pou yo te fè kòb. Se sa n ap veye. Nèg la pa te gen yon kote pou l dòmi. Depi chèf, an pou tann yon blòk pou li nan Okap. Li gen 5 kay, li gen 6 kay. Ou tande 4 machin sa yo se pou li. Nou poze pwoblèm yo, pase la. Ban m di w, si yon sitwayen li poze yon pwoblèm. Se patnè a ki gen la, nan trantèn misye ye, ki gen ti biznis la la. Yè yo fè depo yo, yo vin poze machandiz sou li. Nan kèlke segonn la, misye pèdi tout. Yon peyi, misye bagay konsa, li tou la. Kiyès k ap bay yon bakòp? Nan bòlèt la premye pran. Nan bòlèt la, kote dam nan konnen sa l di a? Dam nan rete nan katye a, li di nan bòlèt la. Cheri, pa gen bagay sòti la. Kòman nan bòlèt la li pran dife a? E dèyè a la, la di lafimen an soti. Wè, wè, wè menm dam nan k ap dòmi anndan, yon nèg kam nan la kay leve. Mèt a restoran. Ki radyo? Karayib FM. Sa wè dam nan pa konn sa l ap di. Tande. Bank la pa louvri bonè, yon bagay depi maten. Ou pa ka di se nan bank la dife a soti. Li kòmanse depi bò 2 zè, 2 zè edmi pou 3 zè. Ou wè dam nan pa konn sa l ap di a. Dife a kòmanse. Bank la pa louvri bonè. Wè mwen menm m ap parèt la nan bout ri 18 la, la chalè dife a fè m pa ka pre. pa ka prete. Paske gen bon bòn la, gen yon seri de bagay la, plastik, e kay la se yon kay planch. Kòman ou ta vle pou bay? Donk nou menm se sa nou fè, nou kolekte enfòmasyon, sa nou mete a yo. Wi, m dakò, m dakò antanke korespondan. Dam nan, bon, kòm jounalis dabò, dam nan di sa. Jounalis korespondan. Non, wi, men jeneralman, misye yo ka deplase. Non, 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 se menm bagay la. Oh, men pou korespondan, fò jounalis. Konprann? Dam nan di sa. Mwen menm, m pa ka di ke se nan bòlèt la ki sa. La pa gen koze bòlèt, frè anm. Bòlèt la, gade. Bòlèt la, se yon kote ki fèmen. Ok, depi bò 8 è, li fèmen pou bòlèt. La se yon restoran. Pou mwen, te ka plis bagay kote pou di kote gen bonbòn, kote gen bagay. Konprann? Dam nan pa nan zòn nan, li pa ka konprann. Mèt restoran. Se pa a 8 è oubyen a 7 è l ap dòmi la. Li menm san kilòt li sòti. Sa fre, li vin al mete rad anlè. Sa li sove, vye telefòn ak yon ti tablèt. Sèlman li sove. Kiyès tout bagay a Ki ponpye? Gen ponpye Okap? Yo di pa gen batri. Pa gen batri nan machin ponpye a. Non, pa filme, non, non, pa filme. Non. Mwen menm se Etienne. Mwen rete nan ri 18 me a la. Bon, dife a ki pran la, se konsa nou rete pandan n ap dòmi, nou tande woy, epi dife a eklate. Men kiyès nan espas ou la, ki solisyon ke pa konnen? Bon, dife a, ou konnen se yon kay planche li ye. So, sa vle di la gon restoran, la se yon depo, la se yon bòlèt. Pa lòt bò a, gon chòp bato, kote yo chaje bato. Ok? Li menm li pa gentan afekte. Konprann? Mèt restoran an t ap dòmi anndan. Li gentan kouri sòti, apre sa l sove yon ti tablèt avèk 2 telefòn. Èske pa t gen aktivite k ap fèt nan lè sa? Non, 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 nan lè sa non. Restoran an, se lè wikenn, li konn mete de twa tab deyò, bagay. Konprann, li pa t gen aktivite. Non, pa pale bagay sa, frè m. Pa gen bagay sa Okap. Konprann, pa gen bagay sa. Lontan, lè Adwen Zephirin, Adwen Zephirin, ou presize, Adwen Zephirin, lè li te nan bagay ponpye, Okap te gen ponpye. Depi Adwen vin kounye a la vis prezidan peyi a, pa gen bagay sa ankò. Konprann, pa gen bagay konsa. Konprann? Kòman konprann, Se sa k fè vil la pran dife. Kisa l ye? Se yon seri de kay ansyen. Ok? Gen nan yo, yo vin anfèmen yon seri de moun nan yo. Dèfwa, ou wè si te gen kouran EDH, yo t ap akize EDH ki boule l sa, ki fè l pran dife. Si te gen EDH. Non, depi apre kanaval. Se pou kanaval Ariel te voye kouran pou nou Okap. N ap tann ane pwochèn, lè gen kanaval ankò, Ariel ap voye yon ti kouran pou nou. Non, dezyèm vil la, se lè w ap li yon liv, ok? Ansyen liv yo, y ap di w dezyèm vil, Kap Ayisyen kòm dezyèm vil. Men, ann fè yon ti lojik. Yon depatman ki te gen yon prezidan ki soti ladan l, antanke prezidan Jovenel Moïse, ok? Opozisyon an t ap rete di li pa t bon. Mwen, m pa te vle, m pa te renmen, paske mwen, m gen pati politik an m, mwen se Lavalas toujou ye. Men mwen menm, antanke sitwayen, m pa t ka anpeche misye prezidan. Men antanke yon prezidan, gade kòman nèg yo rete, yo sakrifye yon nèg. Yo sakrifye l. Pa janm gen moun ki leve le ti dwa pou misye. Poukisa? Paske tout nèg ki take misye, se pa misye yo te vre, se prezidan yo take. Dèske misye mouri, yo pa konn anyen de li ankò. Kòm w ap pale de dezyèm vil. Sa w ap pale bay lontan lè w ap etidye istwa Dayiti, y ap di w Okap dezyèm vil. Men pa gen bagay konsa ankò. Bon, ou menm, w ap viv nan vil la. Kòman w ka konprann tout kote w pase se fatra, se dlo, pa gen kenn otorite. Yo di w yon majistra leve, l fè aksidan Pòtoprens, yo di w se pou kòb kanaval li t al chache. Pa gen bank, pa gen lòt moun nan meri a ki reskonsab pou sa. Kòman se yon majistra ki fè deplase pou l al chache kòb kanaval? Se yon peyi ki fini, frè anm. Se yon peyi ki fini nan tout nivo. Lekòl, tout bagay nèt. Yo vin, yo ban nou edikasyon tèt anba. Lontan, lè w timoun, mwen menm, m soti Milo, lè w fè yon dezòd, yon granmoun kale w, se make sure pou yon lòt granmoun bay di sa lakay ou wi, paske w ap pran konba. Kounye a w frape yon timoun, yon timoun nan lari kale l, Ou mèt kannay nan pakè a la, granmoun nan ap rele w tribinal. E w ap jwenn jij mete w nan prizon paske w te ka lese moun nan ba w dezòd. Tout moun fè sa yo vle nan peyi a mèt la. Pa gen peyi. Sa w wè ki rete a, ti baz sa w wè ki rete yo gen pou y ap rete, y ap detwi. Ou konprann? Y ap detwi paske se pwoblèm nan se nou li ye. Ou wè Richie, li te fè yon mizik alanvè. Medsen an, se li ki nan tribinal la. Doktè a, se li ki nan palman an. Ou konprann? Pa bon, m pa pral pran Gracia Delva, Gracia Delva e pa li ki fè mizik la, se li ki fè mizik la. Non, e pa Gracia, se Richie. Se Richie ki ekri. Se chantè, e kòm chantè. Ok? Sa vle di se sa w wè k ap fèt nan peyi a. Pa gen otorite nan peyi a. Okap pa gen koze dezyèm vil ankò, se nou ki dezyèm vil. Ok? Peyi a fini frè anm. Peyi a fini. Frè anm, ou wè sa k pase la? Ponpye a nan ri 18, nan ri 18 A. Kay la pran dife la nan ri 18 B. Men lameri a de yon minit a kay la. Pa gen youn ki ka bay. Ponpye Okap la kanpe la pou batri. Ou konn sa sa vle di? Pou yon batri. Machin nan pa ka stat. I gen dlo. Motè a bon pou vin etenn dife a. Fè y deplase non. Kote y jwenn batri? Pa gen batri. Paske chak moun ap jere pati pòch a yo. Ou konprann? Se pa peyi nèg yo vre. Yon dezyèm vil. Tout nèg ou wè kounye a k ap pale nan radyo, k ap bay, pou yo gen foli kandida. Ou wè yo tout la. Yo te nan gouvènman Jovenel. Yo te nan Martelly, yo te nan Preval, yo te nan Aristide. Yo pa t janm wè pwoblèm peyi a. Se lè yo vin kite pouvwa, se lè sa yo wè tout pwoblèm. Ou wè kounye a gen nan yo sou tout rezo sosyo la. Ale la, w ap wè rezo sosyo cho ak sa w wè k pase la. Men apre 3 jou, tout bagay retounen menm jan ankò. Paske se yon pwoblèm moun peyi a gen. Pa gen moun. Ou wè Karayib, toujou lè bagay bòkse, lòt nèg yo ap fè emisyon ap bay la. Peyi a se yon pwoblèm moun. Paske peyi a kisa l ye? Sa k peyi a? Se nou peyi a wi. Ban nou nou se pwoblèm nan se nou li ye. Nou Okap te nou kòm nou sot di dezyèm vil. Paske mwen se la m t ap etidye, mwen nan je pa m kounye a m pa wè dezyèm vil. Paske gen bagay pou wè yon vil, pou rekonèt yon kote yon vil wi. Konprann? Tout peyi a ou wè se legliz k ap bati ladan l. Sa se yon gwo pwoblèm. Yo fè w konnen vodou an se li ki mete nou nan eta sa. Manti. Lòt gran peyi a. Pa gen kenn peyi ki devlope ki abandone kilti l. Depi yon peyi ou pa rekonèt kilti w, w ap wè sa w ye la. Paske yo fè nou kwè se jan nou te endepandan ki bagay. Se pa t vre. Se vini yo vini, yo konnen depi nou avè w nou met ansanm, nou fè yon bagay. N ap eklate. Ou pa wè yo fè l? Kite mwen avè w la nou fè 10 an nou leve ansanm la. Kite 10 jou pou wè nou leve nou ak yon kasava de pou wè si nou pa divize. Se sa yo aprann nou sa lekòl menm. Ameriken an gon bagay yo di team work. Tout moun met ansanm pou nou fè yon bagay. Isi a li, yo pa aprann nou sa. Depi nan lekòl la yo mete yon kay yo di w chacun pour soi Dieu pour tous. Yo pa kite w kòmsi kominike ak lòt. Se sa w wè k ap pase nan peyi a la. Ou wè peyi a, nou demisyone frè.